de lè e dat ou pral swiv videyo sa. Bonjour, bonsoir. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nan videyo sa, nou pote pou ou yon sijè ki vrèman enpòtan, ki se karakteristik de rejim politik. Paske otomatikman ke w ap viv sou yon bout tè, ou dwe kapab idantifye pèsonèlman avèk ki tip de rejim politik ke peyi w ap viv la ap dirije. Paske nan anpil peyi, moun k ap dirije yo oubyen nan konstitisyon peyi sa yo, ki se manman lwa peyi a, yo toujou fè konprann peyi y ap dirije a se yon peyi repiblik demokratik, ki vle di se yon peyi ki ap viv nan yon vrè demokrasi. Men, pou ou kapab di yon peyi repiblik demokratik, gen yon ansanm de endis ki pral montre oubyen detèmine sou ki rejim peyi sa ap dirije. Men jis avan, pèmèt mwen remèsye ou menm ki toujou pran le plezi pou fè de kòmantè, pou like epi pou fè de pataj. Men ou menm petèt pou la premyè fwa ki pa swiv videyo sa yo, pran le tan, pran le swen pou abòne avèk chanèl la, like, fè de kòmantè epi fè pataj. Karakteristik de rejim politik. Pou idantifye yon peyi sou ki rejim politik l ap dirije, l ap gouvène, oubyen sou ki rejim li retwouve li, se apati de yon ansanm de endis ke peyi sa a fonksyone sou yo, ki se chwal batay yo nan mòd fonksyònman yo, ki pral fè w idantifye, ki pral fè w detèmine ki rejim peyi sa a devlope lakay li, oubyen sou ki rejim l ap gouvène. Ansanm de endis majè ke nou jwenn, nou jwenn genyen 5 gwo endis majè. Premye endis majè ke nou jwenn se pwosesis elektoral peyi a. Sa vle di, èske genyen eleksyon lib epi ekitab nan peyi sa a? Libète sivil, sa se dezyèm endis lan. Èske ansanm dwa ak devwa sitwayen yo respekte? Twazyèm endis lan se fonksyònman gouvènman an. Sa vle di, èske se yon gouvènman ki la pou l respekte epi pou l fè respekte sa yo rele eta de dwa? Katriyèm endis lan se patisipasyon politik. Sa vle di, èske ansanm de pwosedi oubyen ansanm de demach ou tantativ ki mete an plas ki pou al bay yon wòl ak yon ansanm de moun oubyen yon ansanm de endividi ki pral pran desizyon pou yon ansanm de kominote oubyen pou yon popilasyon, èske moun sa yo reflete imaj dirije yo, sa vle di imaj pèp la, sa vle di imaj moun ki pral sibi desizyon sa yo. Senkyèm endis lan, kilti politik. Sa vle di, kilti politik se yon ansanm de nòm, de valè, de konesans, de kwayans ki defini konpòtman oubyen atitid manm yo nan kolektivite a. Nan sans sa, èske genyen opòtinite pou moun ki nan espas politik sa kapab sitiye oubyen plase desizyon li yo san kontrent oubyen libelibè, san okenn enkyetid? Kidonk, se ansanm endis sa yo ki pral defini, ki pral pèmèt ou klase nan ki tip rejim tèl peyi ap dirije. Ansanm de rejim sa yo ke nou jwenn, genyen yon efektif de 4 gwo rejim. Premyèman, rejim demokratik plèn. Dezyèmman, rejim demokratik enpafèt. Twazyèmman, rejim ibrid. Katriyèmman, rejim otoritè ou totalitarism, ki se rejim diktatoryal. Rejim demokratik plèn, ki se premye rejim nan. Nan rejim demokratik plèn nan, ou jwenn ladan li peyi kote dirijan yo respekte epi fè respekte totalman libète politik e sivil tout sitwayen li yo. Kisa ou jwenn nan libète politik? Se libète de reyinyon, libète de sikilasyon, libète de laprès, libète de relijyon, Liberté d'association, liberté de conscience, liberté de pensée et liberté d'expression. Sa se ansanm de libète nou jwenn nan libète politik la. Nan libète sivil, kisa ou jwenn? Se liberté d'association, liberté de réunion, liberté de la religion, liberté d'avoir accès à un procès équitable, liberté à la vie, liberté à la propriété privée. Kidonk, fonksyònman nan yon peyi demokratik plèn, se yon peyi ki ap byen mache. Sa vle di ansanm dwa ak devwa sitwayen yo trè garanti epi trè satisfezan. Dirijan yo trè apresye, yo gen anpil ekout. Anplis, nan rejim demokratik plèn nan, medya ki se katriyèm pouvwa yo endepandan, sa vle di yo pa depann de okenn sektè. E answit, nan demokratik plèn nan, pouvwa jidisyè lan li endepandan e desizyon jij yo, yo toujou egzekite. Dezyèm rejim nan se rejim demokratik enpafè. Nan rejim demokratik enpafè, nou jwenn ladan li yon peyi kote ke libète sivil sitwayen yo pa toujou respekte. Yo pa toujou respekte. Dezyèmman, genyen eleksyon lib epi ekitab. E answit, men pi gwo feblès ki genyen nan rejim demokratik enpafèt la, libète medya yo ki pa respekte. Genyen pwoblèm gouvènans. Gen gwo feblès o nivo de patisipasyon politik. Sa se dezyèm rejim, ki se rejim demokratik enpafèt la. Twazyèm rejim nan, se rejim ibrid. Nan rejim ibrid la, nou jwenn ladan li peyi kote ke genyen iregilarite total o nivo dè eleksyon, sa vle di pa genyen eleksyon lib ni ekitab. Nou jwenn eleksyon bouyi vide. Nou jwenn koripsyon jeneral nan tout nivo. Sa vle di nan tout biwo prive e leta, se koripsyon jeneral. Pa genyen eta de dwa. Les journalistes n'ont pas le droit d'exprimer librement. Yo jwenn anpil menas epi yo toujou sou presyon. Ladan l toujou jwenn ensekirite a blayi sou tout fòm, sou tout tèritwa. Pouvwa jidisyè lan, li depann de gouvèneman. Sa se rejim ibrid la. Katriyèm rejim nan se rejim otoritè oubyen totalitarizm. Nan rejim totalitè lan, se tout peyi kote le pluralisme politique n'existe pas, sa vle di li absan. Le pluralisme politique, kisa ke li ye? Le pluralisme politique pa egziste se lòske sistèm òganizasyon politik yo pa rekonèt ni asepte la diversité de l'opinion, la diversité de pensée, la religion, etc. Kidonk, nan yon rejim otoritè, eleksyon yo pa lib ni ekitab. Genyen vyolasyon dè libète sivil. Medya yo apatyen epi kontwole pa Leta ki an plas la. Pouvwa jidisyè lan depann epi kontwole pa pouvwa ki an plas la. Anfen, apati de 5 endis sa yo, 5 endis majè ke nou te eksplike o kòmansman an, se yo menm, apati de yo menm, ki bay, ki defini ki tip de rejim yon peyi kapab dirije.